Sa cho, sa gen la? Nou poze plat wi maestro. Tande non, sa m ye pou ou? Kòman sa, zanmi m ou ye menn? Ebyen si m mouri, sa w ap bay nan lanmò a? Sa w ap di konsa menn? Ayayay, si fò pa fè m sa, sou kesyon m poze w. Si m mouri, sa w ap bay nan lanmò a? Ah monchè, bon, men si sa ta rive, ou konnen e moun pa w m ye monchè, m ap bay fanmi an yon bagay monchè. Anben si frè l mouri, bay patisipasyon pou mouri. Sa zonbi m ap pale la? Ti frè l fè m ta gèl, ou poze twòp kesyon. W ap bay oubyen ou p ap bay? Eben ok, ok baz, m ap bay, m ap bay, m ap bay yon bagay, m ap bay yon bagay. Si w aletranje fè l sou non m, si w ann Ayiti lage l sou moncash mwen. Ye, sitwayèn. Kijan m ka ede w Chachou? Sa w te bay yè swa e te pou 20 la wi. Jodi a la w p ap fè yon jès pou antèman. Yo Chachou, vouzan pou ou tande menn. M pa gen yon kòb ankò papa, m pa genyen, m pa genyen, m pa fout genyen. Alo! Genlè m poko ap antere non. Maya! Wi alo Chachou, sak gen la? Apa nou bèl manman? M ap kouri sou 5 mwa m pa règ mwen, m gwòs. Kòman ou gen 5 mwa? Ak Marilyn oubyen Chachou? Vouzan Maya ou pa konn vwa m, ou pa konn vwa m wap vin di se Marilyn nan. Bon ou pa wè règ ou, kòman sa fè rive? Maya, Maya let me tell Maya let me tell you something. Sa rive se paske mwen ansanm avèk madanm mwen te fè yon chanjman de pati entim. Sa k koz sa rive a. Antouka se ou k ap marenn sa w k ap parenn kò. Misye pa gen anyen nan twèl li. Degaje w fè yon ti kòb ban m al wè doktè nan jou k ap vini yo la. Dè m pa ka pran sant grese m ap pede vomi. Ou konn metòd la deja. Si w aletranje fè l sou non m. Si w ann Ayiti kò m fout nan gwo m pa ka mache, m ap fè Ricky deplase zago l al dè kòb la nan men w pot ban mwen. Yo di men sa w ap mache fè wi vòlè kasèd kay. On lajan w bezwen pran nan men m la. E chèche w ap chèche w ap jwenn Bondye ka ba ou l wi. Ou toujou ap swe tankou on moun ki gentan fè sezaryèn. Enhen ou tankou on moun ka tranche wi. Pèmèt m di w sa. Ou toujou ap swe tankou on moun ka tranche. Bondye ka depoze l nan vant ou sou moun. Stupid. Pa rele m ankò sou telefòn mwen. Enben ok, babay Maya, bizou. L ansent. Men gwosè bounda l wi, l sanble yon fanm. Lwa mazaka voye rele. Shit man, nou tounen ankò isi a met la. Papa, papa. Pandan 2 fwa ou vin avèk on seri de chachou, moun sa, misye bat kòl twòp met la. Misye, m pap pran piyè avèk ou la met la. M pa nan radòt sa met la. N ap kraze bagy a, n ap kraze bagy a. Kraze nou menm, kraze bagy a. M pa dakò, m pa dakò, non, m pa dakò. Ok papa, papa, ban m di w. Misye te konnen m ap vin la papa. Men m pa mache ansanm avèk misye. M pa bezwen tras misye pase la. Ebyen kounya di m sa w genyen. Pou wè si m ka ede w. Ok, ok, papa, papa. Jodi an la m vin kote w la papa. Se yon moun aletranje m vin mare. Ou konn bagay yo deja. Ti jèn ap mal fonksyone, sa vle di fòk nou gen bagay nan men nou. So m vin mare yon. Alo. Yo Swaga, kou sa pap pase tande papa. Aktyèlman ou ka ougan w al mare moun ka okipe w. Yo, sa w di konsa la menn? Antouka tou defèt sa w ap fè a kote w ye a la, tou defèt li kounya. M ka desann Ayiti m vin plen tèt ou tande frè. Shit, kòman se fè konn sa menn? Mad Max! Yo Chachou sa gen la? Apa nou bèl bòs, banm di w, ou pale ansanm avèk Swaga? Wi depi talè a li ap pede frape sou misye, sak pase? An an men banm di w, misye al fè maji pou ou ka divinò m tande pou ka teke l. Sa w di m la? Misye pran 2 bout foto avèk yon bouji wouj, yon bouji ble m tande l al mare w kou. Ah men misye te vle pou m ta fè chanpans ansanm avè l tou wi. M di non, non m fèt pa sa Swaga. Nan pyè, nan pyè, nan pyè mapou sa konpè, se pa de moun ki pa kloure ladann non. Anben w fè pati de moun sa w kouzen. Yo kloure w, yo kloure w. Ok frè m mèsi. M pral rele misye kounya la pou m di l sa l konnen an m konnen l tou. Rele wi, ou mèt rele misye, di l mwen menm menm ki di w, di l mwen menm menm ki di w. Yo kloure w gason. Fòk al kloure w. Ooh Kolangyèt papa chachou blom. Fòk a mete w pye sou pedal la epi gad devan, gad devan, gad gad devan, gad devan, gad devan. Se yon santi mwen te fè nan mòn twò ta. Wap wap kot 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 Isi chachou kalbas grandjòl, wè pou m pa wè depi mwen m ap radote. Kouto famasi m ye m koupe boubou m koupe pwazon. Si w rele pou gran lam de tripotay w bay 300 dola. Si w rele pou ankèt w bay 600 dola. Fout siveyans maten midi swa. A vou! M ap pran gran lam de tripotay la chachou. Patou chokola cheri. Donk kiyès w ap dekale a solèy midi an la? E pa m tande pitit Jacqueline fè a li pa konn papa l. Ebyen m pral ba ou Naldine. Jacqueline sa w tande a son Jacqueline ki te nan tout tchontchon l wi. Li nan chen li nan chat. Rete. Pitit la ap kouri sou 6 mwa la a no jou Jacqueline se tiraj osò l ap fè. L ap fè tiraj osò pou l konnen kiyès k ap bay papa pitit la. E jan m ap gade la pitit la gen 5 vizaj. Li sanble a Jewòm. Li. Low battery, please charge. Eh, Swaga! Menm ti chaj, ou vin ou chaje prete men. Ki chaje misye ban m la menn? Ebyen, e pa chajè w lan sa. Ok, pa gen pwoblèm, ok, men, ok. Ban m voye yon voice. Eh, Noldine! Rann mwen yon sèvis, rele m nan 15 minit, m ap pran ti chaj. E sa pase, mache ling nan non, dat nan solèy la la. Yon ti met zam a mwen silvouplè. Vagabon menm ki moun sa la. Sa w peye l 45 dola, l bon pou 101 maladi, gratèl, lota, enfeksyon. Swivan! Sa w bezwen jèn fi? On kisa? On sitotèk. On ti ki? On sitotèk. Katiana w gwòs? Dat w ap boule bwa Katiana w resi fè, ou resi gwòs la Katiana. On bon kounya la ou gen pou wè la pou depite w gwòs la? Bon m pral rele manman w. Swaga, Swaga, fèm ta gueule, fèm ta gueule. Fanm ase pa vin pot chay la. M ap rele manman Katiana pou fèl oh, lè fyèl li fin pete la, e pa fanm ase k pral pot chay. M ap rele madan Jewòm, m ap rele, moun yo eskize m wi, m ap rele dosye la. Madan Jewòm! Madan Jewòm ban m di w. An pou lajan w ap envesti nan Katiana kounya la, lè Katiana pou l ta mete w chita, pou l al chache yon grenn depaman pou l ba w manje, lè pou l ta al brase lari a, epi se touye Katiana pral touye tèt li. Kòman l ap touye tèt sa? Sa k ap di w fè m dakò. Katiana w te konnen ki t ap pran pòz ti Jezi nan po krab li a. Katiana ki te pran pòz li pa t ka kase yon ze a. Men kounya men Katiana lage nan jete pitit. Enhen. E pa l fin achte sitotèk nan famasi a la m tande pou l al bwè avèk byè glase pou l al jete pitit. Talè, talè Chachou, bon m di w yon bagay Chachou. Granmoun pa konn diskite pou timoun, men la m ka defann Katiana. Konprime a Katiana al achte nan famasi w la, se pou manman w l al achte l. Se manman w ki gwòs la. Ah ben ok. N ap fèmen. Mwen mwen n ap fèmen. Kòman fèmen an? Kòman fèmen an? E pa dat nou vin la kou n ap fèmen. Ki bagay sa vin di m la? Kòman bèl men zò al nan Sentorini m benyen chanpou la m al oh kòman kòman sa. Moun eskize m. Fermé pour aujourd'hui. Yo, si w pa vle m kraze la, vann mwen tande. Si w pa vle m kraze. W ap ouvè? W ap ouvè? W ap ouvè zanmi?